Byen. Nou salye tout moun e tout zanmi ki ap swiv nou sou paj nou Ilavach Koperasyon e ki te di nou ke dezyèm videyo sa a se pou fè swit oubyen se donn yon repons avèk le parlement haïtien oubyen gouvèneman Moïse Lafontant e aprè vòt bidjè 2017 2018 lan kote ke nou wè anndan bidjè sa a kote ke sitou chanm depite a yo vote 74 depite vote pou e sèlman 6 depite ki fè abstansyon sou yon lwa ke nan lwa finans sa a ki gen ladann yon pati ki di ke dyaspora ayisyen an kèlkeswa kote yo twouve yo, kèlkeswa kote yo ap viv, yo dwe peye chak ane 10 000 goud pou yo kapab gen posiblite pou yo renouvle swa paspò yo, kat idantifikasyon nasyonal yo. E nou menm nou deside pale sou sa e fè yon ti ralbòl, byen antandi, sou enplikasyon dyaspora ayisyen an o nivo politik nan peyi an. Se vre, souvan fwa lè yo wè dyaspora ayisyen an, yo wè se yon seri de moun ki ap soutni o nivo ekonomik. Men nou sèten ke paleman ayisyen an, anpil nan depite sa yo ki vote kont dyaspora ayisyen an, ki dakò ke pou dyaspora peye 10 000 goud chak ane ki ka pèmèt yo renouvle paspò yo. E sa ki pi dwòl la, se ke nou pa konnen kote nèg yo jwenn avèk bagay sa a, lè yo fè konprann ke non sèlman manm dyaspora a dwe peye 10 000 goud, men li dwe montre tou yon dokiman ki montre ke li peye enpo tou nan peyi kote l ap viv la. N ap mande ke ki kote nèg sa yo jwenn bagay sa a, yo arive menm ap sanksyone sitwayen yo ki ap viv deyò, fè yo egzijans pou yo peye enpo nan lòt peyi. E anplis, kite nou di ankò ke sa fè swivi. Nou sonje lane 2014, 2015, kote ke gouvèneman Martelly-Lamothe lan, e kisa ke yo te fè? Yo te pran yon, te gen yon bidjè konsa. Te gen yon bidjè konsa kote ke malere malerèz te gen pou yo peye taks, menm sou ti poul ke y ap vann nan mache. E jodi a nou wè ke se tèt prezidan ki chanje, men rejim lan toujou rete entak, paleman toujou bay menm koulè a. Men sa ki sèten jodi an, nou rasire ke dyaspora ayisyen an, yo va kounye a wè kote ke pou yo ye. 74 depite sa a ki vote pou la, nou kwè ke yo te vini nan dyaspora a. Yo te vini nan Florid, yo te vini nan New York, yo te ale Kanada, yo te ale an Frans, yo te ale nan Antiy yo, kote ke yo te al dèyè sipò. E se la pou nou di ke dyaspora ayisyen, se pa non sèlman ke li fè dè entèvansyon o nivo ekonomik, lè yo chwazi ede pitit yo, ede fanmi yo ki nan peyi Dayiti voye yo lekòl, men tou, o nivo politik tou, nou konnen anpil kòb prezidan Jovenel Moïse te vin nan dyaspora a tou. Li te vin pale avèk yo. Hein, depite ki la a yo tou, senatè yo, yo te vini nan dyaspora, yo te gen zanmi yo nan dyaspora ki te voye kòb pou yo tou pou yo te fè kanpay. E jodi a nou kwè ke paleman sa a, 50yèm lejislati sa a, li ta dwe yon 50yèm lejislati omwen ki ta chita gade kòman ke pou yo detèmine kesyon dyaspora a. Chak lè eleksyon, yo vin avèk yon diskou dyaspora kounye a li te dizyèm depatman, piske an Ayiti nou gen 10 depatman jounen jodi a, yo di l se onzyèm depatman. Yon depatman san administrasyon. Nou pa ka konprann sa e nou di dyaspora ayisyen an, sè dènye jou, yo dwe òganize yo. Yo dwe montre ke yo dwe bay yon lòt pèsepsyon de yo menm, paske premye viktim de gabji, de koripsyon ki gen sou Ayiti la, se yo menm. Nou wè ke yon bidjè ki evalye a 144 milya de goud, 144 milya de goud, kote ke 24 milya de goud enskri sèlman nan yon, nan swa 13 pousan bidjè a, pou fè kisa, nan yon kès ke Leta ayisyen gen ki rele kès nwa. E prè de 7,2 milya pou 146 depite. Ki di donk, alò yon peyi ke nou ap di ki pòv. Mwen kwè ke jodi an, olye ke nèg yo chwazi pote sanksyon sa, mwen kwè se sanksyone yo sanksyone, se chase ke yo ap chase dyaspora ayisyen an, pou nou pa entegre nan kesyon ki ap fèt nan peyi Dayiti, y ap chase yo. Kòman w imajine w ke yon seri de Ayisyen ki ap viv Chili aktyèlman, ki ap viv o Brezil, ki ap viv an Repiblik Dominikèn, Etazini, ki nan de sitiyasyon iregilyè atravè mond lan, e vwala ke kounye a, se yon seri de moun ki pa menm gen mwayen pou yo travay, e kounye a, Leta ayisyen ki ta dwe la pou l pwoteje yo, y ap chase yo. Nou kwè ke gen yon lòt sòt de politik ke Leta ayisyen dwe fè pou li ankouraje dyaspora. Ki di donk ke mwen pa gen chif la nan tèt mwen, men mwen kwè ke total, pa egzanp, TPS, moun ki benefisye TPS Ozetazini, yo a anviwon 58 mil moun. Sa vle di, si se sèlman Lèzetazini ki gen 58 mil moun o nivo TPS ki ap viv nan sitiyasyon iregilyè, alò m panse ke atravè lemonn Ayiti gen plis ke 2 milyon de moun ki ap viv. Kidonk, ou wè ke ki politik touristik ke Leta ayisyen ta kapab fè, pandansetan ke o nivo entènasyonal, lèzetranje yo vle bòykote touris nou, men mwen kwè ke jodi an, Leta ayisyen, olye ke y ap chase dyaspora pou yo pa vini, pou yo rete lwen, ebyen mwen kwè ke li enpòtan pou yo ta gade nan ki mezi ke yo ta kapab anvizaje yon politik touristik pou pèmèt ke 2 milyon de moun nou genyen a leksteryè a, pèmèt ke nou kapab rantre, li kapab rantre nan peyi a prèske chak ane. Rantre nan peyi a prèske chak ane. E anplis kite nou di tou ke nou kwè ke gouvènman Moïse Lafontant an, e yo pa fè travay yo byen. Yo pa fè travay yo byen paske nou kwè, jan nou te di l talè a, se tèt prezidan ki chanje, men se menm rejim lan. Se menm gagòt la, se menm gabji a ki ap fèt, se menm, kounye a nou wè jounen jodi a la gon kesyon karavàn ki ap kouri nan tout peyi an, depanse dè milyon de goud, dè milya de goud pou granmesi al vizite, nou kwè ke prezidan Jovenel li te wè sa deja. Li te wè, li fè tout 10 depatman peyi an, sinon se youn nan kandida ki nou kapab di ki konnen peyi a, ki pakouri peyi a plis. Paske aprè ouragan Matye, se sèl kandida ki te rive prèske tout nan peyi a. Mwen menm se nèg Ilavach, Jovenel te rive menm Ilavach. E se jis pou montre w ke Jovenel te rive nan jiskakwen peyi a, li konnen pwoblèm peyi a. Se pa pandan l prezidan pou l ap chèche konnen ki pwoblèm peyi a genyen. E nou kwè tou jodi an, non sèlman gon taks ki sou dyaspora, prèske chak lajan ke dyaspora ap voye an Ayiti, yo gen pou yo bay 1 dola 50 sou yon kesyon FNE. Nou kwè ke jodi an, paleman li ale twò rapid. Nou kwè ke il fo ke yo ta enstitisyonalize kesyon bagay FNE sa, Fon Nasyonal Edikasyon an. Fò yo bay popilasyon esplikasyon kisa ke li regle. Nou konnen tout gabji sa te fèt sou Mateli. Gen nèg ki te swadizan fè monte fo lekòl, pandan se pa t gen fo, yo pa t gen lekòl ditou. E jodi an, fò yo ta di nou tou, konbyen lekòl ki konstwi avèk fon FNE a? Konbyen lekòl nasyonal, konbyen lekòl lise ki konstwi? San rapò, nou konnen tout moun ki t ap benyen nan lajan sa a, se Konatel, direktè Konatel ki t ap benyen nan lajan sa a, kareman. E jounen jodi a, yo pa ko bay okenn esplikasyon. E jodi a ankò, yo vin avèk yon lòt taks ankò. Yo monte paspò, jounen jodi a, fòk se 6000 goud ou gen pou fè yon paspò ayisyen. Anplis, nou kwè ke nou gen espwa, se chanm depite a ki toujou kòm yon kès de la rezonans. Se kòm yon senbal, lè w frape l, li bay son w vle a. Chanm depite a se sa. Men nou kwè tou, o nivo Sena a, nou kwè kou sa p ap pase. Menm jan nan 49 a, nan 59 vyèm, se nan 49 vyèm lejislati a, te genyen de senatè, 49 vyèm lejislati a, te gen de senatè o nivo chanm Sena a ki te kanpe, ki te bloke bidjè, menm yon ti poul moun te vann ki pou bay taks la. Men nou kwè ke jodi an, o nivo Sena, nou gen de senatè ki pral kanpe pou bloke sa. Nou kwè sa pap pase e nou kwè ke nan dyaspora ayisyen an, nou kwè ke jodi an fò dyaspora kòmanse òganize l. Fò n kòmanse òganize nou o nivo Nouyòk, o nivo Miami, oke, Kanada, Lafrans, fò nou kòmanse òganize nou. Nou se rezèv peyi a. E yo konnen nou egziste, se jis lè pral gen eleksyon yo konnen nou egziste. Enben, jounen jodi a se nou ki pou bat tèt nou. Pou nou enstitisyonalize tèt nou, pou nou mete estrikti nan mitan nou, pou nou di nou se Ayisyen, si ke y ap penalize nou, y ap fè nou peye kòb, enben nou menm tou nou gen dwa. Nou gen dwa pou nou revandike, nou gen dwa pou nou di sa ki fè nou byen. Nou kwè ke nou konte sou chanm Sena a, e nou kwè ke sa p ap pase. Nou kwè gen de senatè, san nou pa bezwen site non yo, men nou kwè gen de senatè ki trè pwòch mas popilè a. Paske dyaspora, mas popilè a li repoze sou do dyaspora a. E nou kwè ke senatè sa yo, yo pral redrese labak. Yo pral redrese bak lan pou yo di non, sa p ap pase, paske 7,2 milyon de goud pou sèlman 146 depite. Nou di gen yon fon de 144 milya de goud, 13 pousan bidjè an ki ale yon kote yo rele kès nwa. Ki di donk, san esplikasyon, nèg gagote jan yo vle. Ebyen, mwen menm mwen se Jean Matulens Lamy, jounen jodi a ki twouve m aleksteryè peyi an pa rapò avèk de sitiyasyon politik, nou oblije kanpe deyò, men nou kwè ke nou p ap jete batay. Nou p ap jete baton nou, n ap kenbe baton nou, e nou la pou nou defann, pou nou di, pou nou denonse tout sa ki pa bon, tout sa, nou pa gen pwoblèm avèk okenn rejim, men nou ta renmen wè peyi a ale byen. Tout moun wè rapwòch ke m fè dènye jou sa yo sou kesyon fondasyon lame a, nou pa gen pwoblèm avèk kèlkeswa rejim ki pou fè lame a, men nou di ke kesyon koripsyon sa, il fo ke li rezoud nan peyi a. Nou pa di yon lame ki pou konbat koripsyon, kontrèman avèk sa fan nou yo ap konprann sou gwoup nou an, men lè nou di yon lame ki pou defann, ki pou konbat koripsyon, se dan le sans ke il fo ke nou konbat koripsyon dabò. Fò nou gen yon fòs ki pou konbat koripsyon nan peyi an dabò, an pasan pa lajistis, yon refòm dan lajistis ki pou pèmèt ke nou vini avèk yon lame ki se yon lame ki digne de ce nom. Anfèt, nou remèsye tout moun e n ap toujou kontinye fè ti pwen sa yo de tanzantan. de tanzantan, men moman sa a, nou kwè se yon moman, e chak moun ki ap koute videyo sa a, si w gen posibilite, pataje li, pataje li sou rezo sosyal yo, pataje l sou gwoup ou, nou di nan nou menm ki nan dyaspora ayisyen an, nou gen yon pwa tou nan balans lan, e jounen jodi a, nou kwè ke nou konte sou chanm sena a, e bagay sa a, li p ap pase. Viv Ayiti, viv dyaspora ayisyen an, kote ke mas popilè a repoze sou do l. Mèsi.